antre nou. M te gen yon ti lekòl, m te gen yon ti lekòl m t ap fè, yon ti leson m t ap bay. Nan vye moman nwa, m t ap bay yon ti leson. Nan yon lakou, chak apremidi m al bay leson a de twa timoun m ap bay leson. Nan pede vin bay leson, gen yon jèn demwazèl nan lakou a, epi nan pede vin bay leson chak apremidi, kè m panche sou li. M vin demi renmen l. Men li menm, li pa wè m nan zye l paske li lakay matant li ki yon gran prela, gen gran magazen, gen gran bal twal. Men malerezman pou Solange, li te konprann bal twal matant yo se pou li. Solange imilye m. Solange di li pa bezwen m. Li pase m nan betiz, li pase m nan rizib. Paske m te kòmanse twò ba. Paske Bondye te kenbe m menm pou m gravi montay lan pa le pied de la montagne. Men pandan m o pye de la montagne, Solange, li panse m ap ret nan pye montay lan nèt, li pa konnen si m an mach vers le sommet, li pa konn sa. E gen de moun ki wo la, li pa konn demen w, li pa konn avni w. M ta renmen w bay zanmi kote w yon pwanye de men, epi di l, Èske w konn jis ki bò Bondye ap rive avè w? N ap mache, se sèl Bondye ki konn kote w ap rive. Nan Jeremi chapit 10 vèsè 23, li di, Tu le sais, ô Éternel, la voie de l'homme n'est pas à son pouvoir, et ce n'est pas à l'homme quand il marche à diriger ses pas. Lè Solange wè m s on ti mèt k ap vin bay leson la, epi m twouve pèmèt al renmen l, Solange pase m nan betiz. Men m te o pye de la montagne, m t ap sèvi Bondye. Yon moun k ap sèvi Bondye, pa gen moun ki konnen kòman lavi w ap dewoule, kòman lavi w ap fini. Enben, fenomèn lavi a retire Solange ka matant la. Se konprann li te konprann bal twal matant la se pou li. Enben, fenomèn lavi a mete yon laye nan men Solange pou l al vann bò mache. E si m ta vle Solange pase yon move moman, pase bò mache a, di l bonjou. E si m pase bò mache a pou m di Solange bonjou, l ap fè jounen ap kriye. Paske ti mèt sa k te konn ap vin bay leson, ti rigwaz nan men, ti elèv fè li, fè resite. Alò li pa ka konprann, li pa gen sajès pou l konprann. Frè m, m mande w sa sè avan m fèmen. Nou alafen dè tan se vre, m te vle pale sou le pwoblèm de la fami, le pwoblèm de maryaj, le pwoblèm marital, le pwoblèm li konjigal. Men dènye konsèy m ap ba w pou m fèmen mikwo a pou pa al twò ta. Ou konn ki dènye konsèy m ap ba ou? Lè w pran konsyans selon lavi w, selon nati w, ou wè w se yon kasav, Chache zaboka w tande. Se yon kasav ou ye pitit. Kote w prale dèyè bè? Yo konn met bè sou kasav? Kasav, zaboka, pen, bè. Se yon kasav ou ye frè m, daprè nati w, daprè konpreyansyon, daprè liy familyal ou, ou se yon kasav malgre w double, malgre w sikre, malgre yo met kokoye, kasav. E piske w jije nesesè ou se yon kasav, ou wè si w jwenn de tranch zaboka. Men se zaboka k ala kasav. Tande frè m, pou w pa pran wont, pou w pa pran desepsyon, pou w pa toujou gon dlo nan je. Gen nèg la, li toujou gon dlo k ap woule nan je l. Madanm nan ap banboche ak gwo nèg, paske madanm nan pa t sanble l. Madanm nan se yon pen l te ye, l ap chache fwomaj li, l ap chache bè li. Ou menm yon vye kasav, frè m, gade, kasav, kasav, se pa zaboka sèlman, e rapadou, kasav. Enben, ou kwè nou pa ret la? Epi ke le Seyè vous bénisse.